lapolis la pa gen 100 pousan de kowonpi, li pa gen 40 pousan tankou yon manm konsèy la di. Lapolis la abite nan move zòn, li viktim tankou nou tout, li viktim plis pase nou. Gen de kote lan Bon Repo yo antre yo tiye yo, epi yo pa gentan jwenn ranfò. Gen de kote nan Kafou, y ap chèche yo pou yo asasinen yo, yo pa voye ranfò ba yo. Donk kiyès ki responsab? Se viktim nan y ap blame alò. Wi. Donk nou pa dwe atann nou a de chanjman nan tèt lapolis la kòm de òganizasyon de dwa moun ap mande sa. Dans les premiers 6 mois, c'est pas le signal à envoyer. Kòman w di sa? Dans les premiers 6 mois, c'est pas le signal à envoyer. Nou p ap destabilize, nou p ap destabilize la sécurité publique, ankò mwens la sécurité nationale de ce pays. Paske nou gen anpil defisit, nou gen 400 kilomèt de fwontyè avèk la République dominicaine, 600 kilomèt de kot ki pa siveye. Donk, lan Matisan, se yon gang k ap sezi bato, k ap fè tout bagay, e la Akayè la nou gen bagay la. Donk, fò nou genyen, fò nou kapab reprann les territoires perdus livrés par Emily et Ariel, e lè sa a, nou kapab pale, nou di n ap reprann peyi a. Ok. Di mwen, ki lè, daprè enfòmasyon w genyen, ki lè misye Conille ka enstale, epi ki lè gouvènman lan ka konstitye? Bon, misye Conille ap tann, bon, genyen pwosedi misye te etabli a, e ki baze bay Montana, li pa prevwa d'une part yon wòl pou komisyon an apre ke Conille fin enstale. De, li pa prevwa ke Conille ap prete sèman pou l pran angajman solanèl devan okenn pouvwa Leta. Donk, se de lakin a konble. Donk, m konseye Premye minis la, e sa angaje pèsonèlman Philippe Vixamar, pou li prete sèman devan le sèl pouvwa ki egziste ann Ayiti aktyèlman, malgre afebli, le pouvoir judiciaire, le président de la Cour de casse. Epi kounye a, etan done ke mesye yo pa t prevwa wòl pou tèt yo, menm yon wòl de kontwòl de gouvèneman, ni de konsèy deta, donk mesye sa yo, w ap woule yo tankou yon ti tab ki gen woulèt ou mete yo sou kote. Donk, mesye Conille ap enstale, 48 è apre, prezidan Kou kasasyon ap prezidan de la Repiblik. Epi la formule idéale de transition avec Latortue Boniface. Ok, ok. E sa ta dwe fèt semèn sa a? E sa ta dwe fèt semèn sa a, men ou konnen Ayiti, ou pa ka ba l vit. E j'ai écrit au Premier ministre pour lui dire de se hâter lentement. Ok. Men paske pandan l ap antre la, yo mete machin bouk, machin k ap vann fig, zaboka, tout devan lakay li. Pou l sa glise tonbe. Se yon roller skate anba pye l. Devan kay kiyès? Devan rezidans ofisyèl premye minis? Non, non, men literalman, literalman. Ah wi? Bon, literalman, wi. Yo mete po bannann a po fig pou nou sou bout la. Bon, ok. Mentnan, èske, bon, mentnan pou monte kabinè a, èske. Pou monte kabinè a, il y a des ministères régaliens ki pa kab negosye. La défense, la sécurité publique, l'intérieur et les collectivités territoriales, les finances et la justice, sa yo, se bagay k ap ret lan eskasèl premye minis la, epi tout lòt ministè negosyab, e ke mesye nèf nèg yo genyen pou yo prezante 2 kandida pa pòs. Donk se premye minis lan, li menm dirèkteman, k ap nonmen, k ap chwazi ki moun ki pral minis enteryè, minis jistis. Wi, se premye minis la k ap chwazi sa yo. Ce sont des ministères régaliens, paske pou retabli lòd, restore l'autorité de l'État, ou bezwen gon kontwòl sou anvlòp sa yo. Paske se pa mwen k ap di w, m te chèf kabinè yon minis de la jistis. Minis de la jistis la, premye minis la avèk minis enteryè a, yo gon kòb pou, se kòb la pou yo, yo, yo pran kòb la pou yo chak mwa. Èske se yon bagay ki ka pran tan sa? Paske èske lòt sektè yo dakò avèk prensip sa? Sa p ap pran tan. Ok, bon, m pa, 15 jen p ap pase ke nou pa gen yon gouvènman fonksyonèl. M pa vle di w semèn sa a, paske nou n ap fè yon gouvènman nan 48 è, nou pa kab tann yon mwa pou n bay peyi sa a yon gouvènans. Yon moun k ap kondwi, moun k ap chaje machin, epi à tous les niveaux, les consuls généraux, les directeurs généraux, la Cour supérieure des comptes est déjà rassurée, le pouvoir judiciaire CSPJ déjà rassuré. Donk la, on va, n ap demare an dezyèm. La k poko janm ka rive Mupanah. Donk se te pou voye yon siyal klè, 1, ke nou gen nou retabli konfyans nou nan chèf lapolis la, lapolis la pa gen 100 pousan de kowonpi, li pa gen 40 pousan tankou yon manm konsèy la di. Lapolis la abite nan move zòn, li viktim tankou nou tout, li viktim plis pase nou. Gen de kote lan Bon Repo yo antre yo tiye yo, epi yo pa gentan jwenn ranfò. Gen de kote nan Kafou, y ap chèche yo pou yo asasinen yo, yo pa voye ranfò ba yo. Donk kiyès ki responsab? Se viktim nan y ap blame alò. Wi. Donk nou pa dwe atann nou a de chanjman nan tèt lapolis la kòm de òganizasyon de dwa moun ap mande sa. Dans les premiers 6 mois, c'est pas le signal à envoyer. Kòman w di sa? Dans les premiers 6 mois, se pa le signal envoyé. Nou p ap destabilize, nou p ap destabilize la sécurité publique, encore moins la sécurité nationale de ce pays. Paske nou gen anpil defisit, nou gen 400 kilomèt de fwontyè avèk la République dominicaine, 600 kilomèt de kot ki pa siveye. Donk, lan Matisan, se yon gang k ap sezi bato, k ap fè tout bagay, e la Akayè la, gen bagay la. Donk, fò nou genyen, fò nou kapab reprann les territoires perdus livrés par Emily et Ariel, e lè sa a, nou kapab pale, nou di n ap reprann peyi a. Ok. Di mwen, ki lè, daprè enfòmasyon w genyen, ki lè misye Conille ka enstale, epi ki lè gouvènman lan ka konstitye? Bon, misye Conille ap tann, e genyen pwosedi misye te etabli a, e ki baze bay Montana a, li pa prevwa d'une part yon wòl pou komisyon an apre ke Conille fin enstale. De, li pa prevwa ke Conille ap prete sèman pou l pran angajman solanèl devan okenn pouvwa Leta. Donk, se de lakin a konble. Donk, m konseye premye minis la, e sa angaje pèsonèlman Philippe Vixamar, pou li prete sèman devan le sèl pouvwa ki egziste an Ayiti aktyèlman, malgre afebli, le pouvoir judiciaire, le président de la Cour de casse. Epi kounye a, etan done ke mesye yo pa t prevwa wòl pou tèt yo, menm yon wòl de kontwòl de gouvèneman, ni de konsèy deta, donk mesye sa yo ap woule yo tankou yon ti tab ki gen woulèt ou mete yo sou kote. Donk, mesye Conille ap enstale, 48 è apre, prezidan Kou kasasyon ap prezidan de la Repiblik. Epi la formule idéale de transition avec Latortue Boniface. Ok, ok. E sa ta dwe fèt semèn sa a? E sa ta dwe fèt semèn sa a, men ou konnen Ayiti, ou pa ka ba l vit. E j'ai écrit au Premier ministre pour lui dire de se hâter lentement. Ok. Men paske pandan l ap antre la, yo mete machin bouk, machin k ap vann fig, zaboka, tout devan lakay li. Pou l sa glise tonbe. Se yon roller skate anba pye l. Devan kay kiyès? Devan rezidans ofisyèl premye minis la? Non, non, men literalman, literalman. Ah wi? Bon, literalman, wi. Yo mete po bannann a po fig po sou bounda. Bon, ok. Mentnan, èske, bon, mentnan pou monte kabinè a, èske. Pou monte kabinè a, il y a des ministères régaliens ki pa kab negosye, la défense, la sécurité publique, l'intérieur et les collectivités territoriales, les finances et la justice, sa yo, se bagay k ap ret lan eskasèl premye minis la, epi tout lòt ministè negosyab, e ke mesye nèf nèg yo genyen pou yo prezante de kandida pa pòs. Donk se premye minis lan li menm dirèkteman k ap nonmen, k ap chwazi ki moun ki pral minis enteryè, minis jistis. Wi, se premye minis la k ap chwazi sa yo. Ce sont des ministères régaliens, paske pou retabli lòd, restore l'autorité de l'État, ou bezwen gon kontwòl sou anvlòp sa yo. Paske se pa mwen k ap di w, m te chèf kabinè yon minis de la jistis. Minis de la jistis la, premye minis la avèk minis enteryè a, yo gon kòb pou, se kòb la pou yo, yo pran kòb la pou yo chak mwa. Èske se yon bagay ki ka pran tan sa? Paske èske lòt sektè yo dakò avèk prensip sa? Sa p ap pran tan. Ok, bon, ok, 15 jen p ap pase ke nou pa gen yon gouvènman fonksyonèl. M pa vle di w semèn sa a, paske nou n ap fè yon gouvènman nan 48 è, nou pa kab tann yon mwa pou n bay peyi sa a yon gouvènans. Yon moun k ap kondwi, moun k ap chaje machin, epi à tous les niveaux, les consuls généraux, les directeurs généraux, la Cour supérieure des comptes est déjà rassurée, le pouvoir judiciaire CSPJ déjà rassuré. Donk la, n ap demare an dezyèm. La poko janm ka rive Mupanah. Donk se te pou voye yon siyal klè, 1, ke nou gen nou retabli konfyans nou nan chèf lapolis la. Lapolis la pa gen 100 pousan de kowonpi, li pa gen 40 pousan tankou yon manm konsèy la di. Lapolis la abite nan move zòn, li viktim tankou nou tout, li viktim plis pase nou. Gen de kote lan bon repo yo antre yo tiye yo, epi yo pa gen tan jwenn ranfò. Gen de kote nan kafou, y ap chèche yo pou yo asasinen yo, yo pa voye ranfò ba yo. Donk kiyès ki responsab? Se viktim nan y ap blame alò. Wi. Donk nou pa dwe atann nou a de chanjman nan tèt lapolis la kòm de òganizasyon de dwa moun ap mande sa. Dans les premiers 6 mois, c'est pas le signal à envoyer. Comment on dit ça? Dans les premiers 6 mois, c'est pas le signal à envoyer. Nou p ap destabilize, nou p ap destabilize la sécurité publique, encore moins la sécurité nationale de ce pays. Paske nou gen anpil defisit, nou gen 400 kilomèt de fwontyè avèk la République dominicaine, 600 kilomèt de kot ki pa siveye. Donk, lan Matisan, se yon gang k ap sezi bato, k ap fè tout bagay, e la Akayè la, gen bagay la. Donk, fò nou genyen, fò nou kapab reprann les territoires perdus livrés par Emily et Ariel, e lè sa a, nou kapab pale, nou di n ap reprann peyi a. Ok. Di mwen, ki lè, daprè enfòmasyon w genyen, ki lè misye Conille ka enstale epi ki lè gouvènman lan ka konstitye? Bon, mesye Conille ap tann, genyen pwosedi mesye te etabli a, e ki baze bay Montana, li pa prevwa d'une part yon wòl pou komisyon an apre ke Conille fin enstale. De, li pa prevwa ke Conille ap prete sèman pou l pran angajman solanèl devan okenn pouvwa Leta. Donk, se de lakin a konble. Donk, m konseye Premye minis la, e sa angaje pèsonèlman Philippe Victor pou li prete sèman devan le sèl pouvwa ki egziste ann Ayiti aktyèlman, malgre afebli, le pouvoir judiciaire, le président de la Cour de casse. Epi kounye a, etan done ke mesye yo pa t prevwa wòl pou tèt yo, menm yon wòl de kontwòl de gouvèneman, ni de konsèy deta, donk mesye sa yo, w ap woule yo tankou yon ti tab ki gen woulèt ou mete yo sou kote. Donk, mesye Conille ap enstale, 48 è apre, prezidan Kou kasasyon ap prezidan de la Repiblik. Epi la formule idéale de transition avec Latortue Boniface. Ok, ok. E sa ta dwe fèt semèn sa a? E sa ta dwe fèt semèn sa a, men ou konnen Ayiti, ou pa ka ba l vit. Et j'ai écrit au Premier ministre pour lui dire de se hâter lentement. Ok. Men mentnan, paske pandan l ap antre la, yo mete machin ponp, machin k ap vann fig, zaboka, tout devan lakay li pou l sa glise tonbe. Se yon roller skate anba pye l. Devan kay kiyès? Devan rezidans ofisyèl premye minis la? Non, non, men literalman, literalman. Ah wi? Bon, literalman, wi. Yo mete po bannann a po fig po nwe sou bout la. Bon, ok. Mentnan, èske, bon, mentnan pou monte kabinè a, èske. Pou monte kabinè a, il y a des ministères régaliens ki pa kab negosye, la défense, la sécurité publique, l'intérieur et les collectivités territoriales, les finances et la justice, sa yo se bagay k ap ret lan eskasèl premye minis la, epi tout lòt ministè negosyab e ke mesye 9 nèg yo genyen pou yo prezante 2 kandida pa pòs. Donk se premye minis lan li menm dirèkteman k ap nonmen, k ap chwazi ki moun ki pral minis enteryè, minis jistis. Wi, se premye minis la k ap chwazi sa yo. Ce sont des ministères régaliens, paske pou rétabli lòd, restore l'autorité de l'État, ou bezwen gon kontwòl sou anvlòp sa yo. Paske se pa mwen k ap di w, m te chèf kabinè yon minis de la jistis. Minis de la jistis la, premye minis la avèk minis enteryè a, yo gon kòb pou, se kòb la pou yo, yo pran kòb la pou yo chak mwa. Èske se yon bagay ki ka pran tan sa? Paske èske lòt sektè yo dakò avèk prensip sa? Sa p ap pran tan. Ok, bon, ok, m pa, 15 jen p ap pase ke nou pa gen yon gouvènman fonksyonèl. M pa vle di w semèn sa, paske n ap fè yon gouvènman nan 48 è, nou pa kab tann yon mwa pou n bay peyi sa yon gouvènans. Yon moun k ap kondwi, moun k ap chaje machin, epi à tous les niveaux, les consuls généraux, les directeurs généraux, la Cour supérieure des comptes est déjà rassurée, le pouvoir judiciaire CSPJ déjà rassuré. Donk la, n ap demare an dezyèm. Se la k poko janm ka rive Mupanah. Donk se te pou voye yon siyal klè, 1, ke nou gen nou retabli konfyans nou nan chèf lapolis la, lapolis la pa gen 100 pousan de kowonpi, li pa gen 40 pousan tankou yon manm konsèy la di. Lapolis la abite nan move zòn, li viktim tankou nou tout, li viktim plis pase nou. Gen de kote lan bon repo yo antre yo tiye yo, epi yo pa gentan jwenn ranfò. Gen de kote nan kafou, y ap chèche yo pou yo asasinen yo, yo pa voye ranfò ba yo. Donk kiyès ki responsab? Se viktim nan y ap blame alò. Wi. Donk nou pa dwe atann nou a de chanjman nan tèt lapolis la kòm de òganizasyon de dwa moun ap mande sa. Dans les premiers 6 mois, c'est pas le signal à envoyer. Comment on dit ça? Dans les premiers 6 mois, c'est pas le signal à envoyer. Nou p ap destabilize, nou p ap destabilize la sécurité publique, encore moins la sécurité nationale de ce pays. Paske nou gen anpil defisit, nou gen 400 kilomèt de fwontyè avèk la République dominicaine, 600 kilomèt de kot ki pa siveye. Donk, lan Matisan, se yon gang k ap sezi bato, k ap fè tout bagay, e la Akayè, nou gen bagay la. Donk, fò nou genyen, fò nou kapab reprann les territoires perdus livrés par Imli et Ariel, e lè sa a, nou kapab pale, nou di n ap reprann peyi a. Ok. Di mwen, ki lè, daprè enfòmasyon w genyen, ki lè misye Conille ka enstale, epi ki lè gouvènman lan ka konstitye? Bon, mesye Conille ap tann genyen pwosedi mesye te etabli a, e ki baze bay Montana, li pa prevwa d'une part yon wòl pou komisyon an apre ke Conille fin enstale. De, li pa prevwa ke Conille ap prete sèman pou l pran angajman solanèl devan okenn pouvwa Leta. Donk, se de lakin a konble. Donk, m konseye premye minis la, e sa angaje pèsonèlman Philippe Saman, pou li prete sèman devan le sèl pouvwa ki egziste ann Ayiti aktyèlman, malgre afebli, le pouvoir judiciaire, le président de la Cour de casse. Epi kounye a, etan done ke mesye yo pa t prevwa wòl pou tèt yo, menm yon wòl de kontwòl de gouvèneman, ni de konsèy deta, donk mesye sa yo, w ap woule yo tankou yon ti tab ki gen woulèt, ou mete yo sou kote. Donk, mesye Conille ap enstale, 48 è apre, prezidan Kou kasasyon ap prezidan de la Repiblik. Epi la formule idéale de transition avèk Latortue Boniface. Ok, ok. E sa ta dwe fèt semèn sa a? E sa ta dwe fèt semèn sa a, men ou konnen Ayiti, ou pa ka ba l vit. E j'ai écrit au Premier ministre pour lui dire de se hâter lentement. Ok. Men mentnan, paske pandan l ap antre la, yo mete machin ponp, machin k ap vann fig, zaboka, tout devan lakay li. Pou l sa glise tonbe. Se yon rolè skate anba pye l. Devan kay kiyès? Devan rezidans ofisyèl?